Èske Ayiti fè w mal nan moman an? M te ba w yon konprime pou sa, l pa janm fè m mal ankò. Dènye fwa w fè jalouzi, se te poukisa? M te wè bòn nan ap bo avèk jeran an. Sa fè m mal! M ap fè yo revoke l. Wi ou non? Èske l difisil pou yon fi jere 2 mennaj? Li pa difisil, paske relasyon m ladan l yo, e pa mwen ki pwomotè a. M ka pran gratè. Èske sa rive w deja yon gason file w? M t ap koupe fil la. Sa w panse de Moïse Jean Charles? Mwen di, eh! Misye pral kraze peyi a. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Mwen entèlijan. Ou panse m ta pral foure tèt mwen nan bagay ki òlalwa? Egare m ye? Ou konn prete kòb pou al achte yon boksè nèf, epi lòt la menm vini san kilòt. Poukisa w panse ale Pòtoprens Mibalè a inèdtan 30 minit epi retou an 90 minit? Lè m ta prale a, pa t gen machann fritay. Lè m ap tounen an, gen machann fritay. Dènye fwa w t al kay doktè, se te pou kisa? Razè a k t ap touye m. Ki pi gwo kado w bay yon fi deja? M t achte yon iPhone 14 pou li, epi mwen menm m te gen yon ti a bouton nan men m. Èske sa rive w deja yon fi trete w de mawozo? Wi, fanm m t achte iPhone 14 pou li a. Ak ki laj ou ta renmen mouri? Estrè laj. Kijan w ta renmen mouri? M ta renmen mouri nan mitan de fanm kout pou m te ka mouri menm jan ak Jezi, sa vle di nan mitan de vòlè. Ki pi gwo rèv ou? Pou m gon madanm, pou m ba l kòb, pou m ba l kòb, pou m ba l kòb, pou m ba l anpil kòb. Youn nan pi gwo regrè w genyen? Rèv mwen. Konbyen tan yon bon relasyon seksyèl ta dwe dire? Depi l pa gen woule tete ladan l. 2 minit, si l gen woule tete ladan l. 1 minit 3 segond. Dènye fwa w te kriye, se te poukisa? On fanm ki te woule tete m, m te ba l 1000 dola kòb sòl. Ki pi gwo leson lavi ba w deja? Lè sa m pa t al lekòl. Èske fi kite w pou razè deja? Yo pa gentan kite m pou razè a non. Yo pa renmen avè m pou razè a, paske m toujou razè. Èske sa rive w deja pou w antre nan relasyon avèk yon fanm ki marye deja? Wi. Èske sa rive w deja ou file yon atis feminen nan HMI lan? Wi, Scandy. Ki pi gwo kado w bay yon fi deja? M voye anpil gwo kado wi. M voye lyon, tren. Sa rive w deja yo bare w? Sa pa rele bare ankò. Sa rele kenbe. Kisa ki te rive w ou pa ta swete ki rive w ankò? M pa ta swete yo bare m ankò. Paske mwen menm m fèk kare voye lyon mwen. Paske m pran plezi nan voye lyon an. Èske sa rive w deja ou file yon atis feminen nan HMI lan? Wi, Scandy. Ki pi gwo kado w bay yon fi deja? M voye anpil gwo kado wi. M voye lyon, tren. Èske sa rive w deja pou w antre nan relasyon avèk yon fanm ki marye deja? Wi. Èske sa rive w deja ou file yon atis feminen nan HMI lan? Wi, Scandy. Ki pi gwo kado w bay yon fi deja? M voye anpil gwo kado wi. M voye lyon, tren. Sa rive w deja yo bare w? Sa pa rele bare ankò. Sa rele kenbe. Kisa ki te rive w ou pa ta swete ki rive w ankò? M pa ta swete yo bare m ankò. Paske mwen menm m fèk kare voye lyon mwen. Paske m pran plezi nan voye lyon an.